Pastè Amel Lafleur pa ta gen okenn dwa pou l ta va vin site non Sè Rose, li pa gen okenn dwa pou l ta va fè okenn difamasyon ansanm avèk non Sè Rose. Alò, aprè midi a, mwen menm pèsonèlman, avan m ba manmi lapawòl, gade, fè moun yo avanse la. Jiskavan m ba manmi lapawòl ansanm avèk manman m, m ap mande piblik la yon gran eskiz. Se pa paske nou pa t ka pale. Se pa paske objektif la se reponn pastè Amel. Paske li pa merite repons. Al rele moun yo pou yo vin kanpe la. Li pa merite repons. Pastè Amel pa merite repons an li menm. Paske li se yon jouman pou pwòp tèt li. Pastè Amel pa ka kanpe pou l ap di kòman ke Sè Rose pa t pwotestan, Sè Rose pa t pwotestan, se jis yon moun ki t ap fè, ki t ap rele Jezi, ki t ap rele Jezi pou vann grenn sidi. Men ou menm pastè Amel, kisa w ye? Si Sè Rose pa t pwotestan, e ou menm kisa w ye? Ou pa yon moun ki gen pèsonalite, paske nan ane 2017, non w te enplike e yo te tradui w lajistis kòm moun ki, kòm kadejakè. Alò, yon moun konsa, yon moun konsa, vin ak trepye a pou mwen. Yon moun konsa, ou pa gen pèsonalite. Sa k rele pèsonalite a pa pou pastè Amel Lafleur. Yon moun yo akize, yon moun ki yo trennen lajistis kòm kadejakè, e ou te peye yon sòm de 250 mil goud. Apre, ou retounen ansanm avèk anpil odas kòm yon pastè sanwont, kòm yon pastè ki visye, kòm yon pastè ki odasye, ou di fanmi timoun nan pa t gen mwayen, yo te nan bezwen, ou jis fè yo kado 2500, 2500 goud. Alò, kite m pale ansanm avè w, pastè Amel Lafleur, paske w pa gen pèsonalite. M p ap derespekte w. Se ou menm ki, lè w pa respekte tèt ou, se nòmal. Lè w pa respekte tèt ou, pa gen moun ki pral respekte l pou ou. Sè Rose Georges mouri, li pa fanmi w. Li pa fanmi w, lanmò l pa regade w nan okenn sans. Byen ke se nou tout ki fè konplis, byen ke se nou tout ki fè konplis, nou fè l ale anba tè pi vit. Ebyen, jounen jodi a, ou pa gen okenn dwa, pastè Amel Lafleur. E sa w wè la, sa se twokèt la, chay la dèyè. Dayè, difamasyon pa ti bagay. Ou pa ka pran non Sè Rose an flagran deli pou w ap fè difamasyon. Difamasyon pa ti bagay. E se yon bagay ki gen swit jidisyè ladan. Nou mèt prepare w, menm jan w ap frape lèstomak ou, w ap mande pou yo tiye w, si yo ka tiye w. Pa gen moun ki imòtèl. Pa gen moun ki imòtèl. Moun yo pasyante, m pral ba manmi pale. Pa gen moun ki imòtèl, pastè Amel Lafleur. Ou pa bezwen monte bagay la konsa, al pran ti baf la. Pou ki bezwen pi wo a. Pa gen moun ki imòtèl, pastè Amel Lafleur, ansanm avèk tout legliz li an, k ap aplodi nan yon bagay konsa, yon bagay, yon lanmò ki frape tout mond evanjelik la, ki frape tout moun, tout tip de moun nan tristès, pou pastè Amel Lafleur kanpe nan yon legliz pou ap fè difamasyon, di Sè Rose se jis yon moun ki t ap vann CD pou manje, li pa t ap sèvi Bondye vre. Se sa ou vle fè moun konprann, li pa t konvèti. Men ou menm pastè Amel Lafleur, kòm yon moun swadizan kretyen, se nou menm ki anpeche moun, se nou menm ki anpeche moun antre legliz, se nou menm ki anpeche moun ki pa konvèti yo, yo p ap janm konvèti. Paske misyon nou fini. Misyon nou fini, nou pa ka pale ankò, nou pa gen valè ankò. Sa k rele valè moral la, nou pa genyen l ankò. Li pa pou nou. Nou jete l kote nou pa ta sipoze jete l. Ebyen, pliske nou pa gen valè ankò, nou oblije tout jounen nou kanpe sou zen. Fanmi Sè Rose pa kanpe sou zen. Dayè, Sè Rose ki te pi chè pou nou, nou pèdi l e nou p ap janm gen yon Sè Rose ankò. Alò, pastè Amel Lafleur, ou pa gen nil dwa pou kanpe pou w ap fè difamasyon. Ou se yon moun ki irespektye. Ou pa fòme. Ou fè prèv ke ou se yon moun ki pa edike nan okenn sans kòm swadizan pastè. Alò mwen m ap pale ansanm avè w. M pa konnen wadèvè sa w ye a, m ap pale ansanm avè w. M ap pale ansanm avèk lwa ou dimwens dyab ki nan tèt ou an, m pa pè l, m ap pale ansanm avè w e m ap retounen m pale ansanm avè w ankò, m pa pè l. Ou pa ka, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. swadizan pastè kadejakè Amel Lafleur. Se pa mwen ki di l, bagay la sou entènèt. Premye, youn nan pastè ayisyen ki enplike nan zak kadejak, se pastè Amel Lafleur. Men jounen jodi a, ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Aprè ou vin gen kèk fidèl k ap aplodi w, ki kontan nan lanmò moun, ki kontan nan malè moun, ki moun serye ki pral tande pastè Amel? Ki moun serye ki pral kanpe pou tande pastè Amel Lafleur kòm swadizan pastè, men ki se yon kadejakè? Ou pa fòme nan okenn sans. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou se inik pastè ayisyen ki pa pè, k ap kanpe sou chè, k ap trete fi de bouzen, k ap trete, k ap joure masisi, k ap joure tout tip de moun. W ap di tout kalite bagay. Paske ou pa gen potansyalite lakay ou. Ou pa gen sa k rele valè lakay ou. Se nòmal pou tout jounen pou ap chèche zen, pou ap manke moun dega, ou manke moun sa dega, ou manke lòt dega. Men kounye a yon moun ki gen 2 mwa mouri, ni ou pa wont. M kwè ke bagay sa, bagay sa w ap gade la pastè Amel, m kwè w ap gade l. E si yon moun ka tag li, yo mèt tag li pou mwen. Yo mèt tag li anba live la. Sa ka rive yon moun ou pa gen wont, sa ki devan vizaj ou a pa ba w wont. Men kòm swadizan pastè ki gen bib nan men, si bib nan, bib la, si bib ki nan men w nan ou pa t kenbe l tèt anba, si w te konvèti ou t ap gen wont. Gen zen ki pa pou kretyen. Mwen menm m vin la, m vin pale, m vin eksprime, m pa nan zen avèk wadèvè moun nan. M pa, ou pa gen nil dwa pou ap jije moun. Jije tèt ou. Se tèt ou ou konnen. Se tèt ou ou konnen kòm awogan. Se tèt ou ou konnen kòm voksal. Se tèt ou ou konnen kòm kadejakè. Ou pa konnen okenn moun. Ou pa gen dwa pou ap jije okenn moun. Epi w jwenn yon pakèt fidèl malonèt k ap aplodi nan lanmò yon moun, nan lanmò yon sè, nan lanmò yon moun ki te chè pou fanmi l, nan lanmò yon moun ki mouri. Jiskaprezan, tout mond la boulvèse. Ou jwenn fidèl k ap di pen pwason, se pen pwason sè Rose t ap dèyè, se kòb. Men li pa t kretyen. Men nou tout konplis, nou pa dwat. Nou pa dwat. Alò pastè Amel, m pa gen anpil bagay pou m di w paske manmi, manmi, manmi gen, manmi ta dwe pale e l ap pale. Sè sè Rose yo ap pale tou. Sèl sa m ap di w, ou fè prèv ke w pa yon moun serye. Ou fè prèv ou pa yon moun serye. Ou pa gen anyen. Ou pa jwenn, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Alevwa yon pastè. Lontan lè yo te di yon moun se pastè, lè yon moun te di l te pastè lontan, li te gen anpil valè. Li te gen anpil valè, moun sa te gen respè devan je tout moun. Men kounye a, nou tèlman mal, nou tèlman sanwont, nou tèlman mal fòme, nou fè tout moun wè anban nou, kote ke kounye a, pa gen diferans ansanm avèk kèk pastè ke yon vòlè. M pa di tout pastè, gen eksepsyon nan yo. Men, lontan lè w pale de yon gang, se swa li gen yon zam oubyen yon manchèt anba palto l. Enben, jounen jodi a, lè w pale de yon gang, se swa l gen yon manchèt oubyen yon bib anba palto l. Alò, nou pa serye. Nou pa serye, pa vin fè, pa vin pran moun. Pa gen moun ki pral vin pran w pou moun serye la. Ou pa moun serye, misyon w fini, mesaj ou fini, rete nan limit moun ki pa ka pale sou moun ankò. Nou renmen view twòp, se view n ap chèche. Misyon nou fini, nou pa gen potansyalite, nou pa ka pale ankò, se sa k fè nou konsantre sou zen. Kote zen an ye, pastè yo la. Kote zen an ye, nou la. Alò, misyon nou fini. Pito nou depoze Bib la al travay pito. Sispann pale de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. Manman vin pale. Mwen pale. Bonswa tout moun k ap gade m la. Aprè midi a, m pa gen fòs ase pou m ta kanpe la pale. Men pastè Amel sa m tande a mwen m poko te rekonèt li, m pa janm tande moun konsa. Pou yon moun gen 2 mwa mouri, pou se ou, pou se ou kounya ki vin retounen leve ankò ou tiye l. Men kijan, m pa konprann pou yon moun mouri, èske w rekonèt li? Sa sè Rose te ye pou ou? Ou gen kont kote pou grate w pou ta grate. Lè nou wè moun pa pale, vi prive sa pa regade w. Sa k fè? Bon, pou dat li mouri, se la nou wè ou konplis. Son pastè w ye, rete nan limit pastè w. Chèche lòt yo k met ansanm avè w pou w tiye la paske w fè prèv se ou ki manje. Mwen se gran sè sè Rose m ye, mwen menm. Mwen se sè Dyela. E si w pa ta vle di. Rele m sè Jid. Kounya depi lòtrejou w fè senti manman m mare l ap kriye. Vòlè! Pastè asasen. Nou di se pastè nou ye. Nou di se pastè, pastè se bèje. Se yon bèje k ap veye mouton. Bèje a pa la pou manje mouton yo, men lè mouton yo gon pwoblèm, li la pou li panse mouton yo lè yo blese nan raje a. Li la pou li ede mouton yo. Men ou, ou di sè Woz, se pen pwason li t ap chèche. M dakò. Wouli jan w ye la, jije tèt w paske w vivan toujou, gen anpil bagay ou fè, ou pa pi bon pase. Wè, jije tèt w, ou pa gen dwa pou w ap jije sè Rose ki fin mouri. Se la, wè mwen menm la, wè kote m kanpe la, yon moun malad m ye. Men, pou jan m tande w ap bat dong, w ap pale, lè tout live nou fè, Nou saj, pa gen moun ki pa saj, pa gen moun tou ki pa maledve. Grate kote grate w ak tout fidèl w yo. Sè Rose pa t konn ay mande nan legliz w la. E si sè Rose te pat yon jou te fè konsè nan legliz w la, sa k fè w wè li pa kretyen, se paske anwo chè kote nou di nou kanpe pou moun, pou moun a e vin fè sesi fè sela, yo gen zonbi nan yo, lè sè Rose parèt, lè li chante nan konsè, zonbi yo oblije kouri paske pouvwa Bondye sou sè Rose. Wè, ou pa gen, ou pa gen rezon. Sè Rose pa, sa li te pou ou, ou rekonèt li. Rantre nan sa ki regade w sou moun, ou sou moun twòp, ou eklere ta. Lè fin ankò, sa pa regade w. Afè li t ap chache pen pwason. Enben si li t ap chache pen pwason, jodi a, li kite pou chache tou, pou bay manman w, papa w, fanmi w, fidèl w k ap di amèn, amèn, fè makak. Se makak n ap fè. Makak, grimas n ap fè. Yè, lè yon moun te di pastè. Lè yon moun te di pastè tout moun te gen respè. Laplipa kounye a, se pa, laplipa kounye a, kòmsi lè w ta tande men yon pastè vini, ou prèske kouri paske w di se yon kidnapè, se yon zenglendo. Ou fè, wè, ou wè sa w fè la, ou wè sa w ap di la, ou fè manman m ap kriye, ou fè manman m ap rele. Mwen menm kòm yon moun malad, m santi m pa gen konsolasyon paske ou fin tiye Rose. Ou fè, ou fè, ou demoutre se ou k tiye l, se ou k detwi lavi l, se ou ki fè kounye a. Mwen m pa gen sè kot manman m, paske manman m se nou de sèl la li te genyen. Sè m ap ban m kouraj nan maladi pou m gen espwa sè m nan. Enben kounye a Amel, ou fè prèv se ou k tiye Rose, w ap bay lòt moun yo. Anmwe pèp la, ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detwi lavi a sè Rose. E jan l ap pale, li fè konprann nou pa ka manje l. Nou pa ka manje w, men pa gen moun ki pap mouri, nou tout se pasaje nou ye. Nou tout se pasaje. Jodi a sè Rose ale, demen se yon lòt. Èske pandan sè m nan fin mouri a, kòman pou te fè viv, kòman pou te ka fè sipòte? Pandan sè m nan fin mouri a, èske pa gen moun k ap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Se yon sèl moun ki te mouri ki leve, sèl Jezi Kris. Enben gade, ou di moun pa ka manje w, nou pa ka manje w, nou pa ka manje w, men bat chen an tann mèt li. Ou gen fanmiy, pastè Amel. Ou gen fanmiy, se yon fanm ki te fè w. Se yon gason ki papa w, se yon fanm ki manman w. Ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmiy, ou gen kè kriminèl, mechan. Mechan ak bib nan men, masonlòj, ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pye nan vant w la kokobe. Malgre w ap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Yo pa wè klè. Yo pa konprann. Enben gade. Pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. Se yon pastè, se yon pastè ou ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li t ap chèche pen pwason. E ou menm, kisa w ap chèche? Woz pa t ap chante pou lajan. Woz te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pran. Paske nan lè Woz nan ministè a, pou rive y fè 4 album, si pat gen pouvwa Bondye andedan y, ou tap gentan manje avan lè. Kounye y pa ka kenbe ankò. Bondye pran afè y. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Men kounye w parèt sou Facebook, nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye l, pastè Amel, degaje w, ban m sè m. Degaje w pastè Amel, ban m sè m. Degaje w pastè Amel, ban m sè m. Ban m sè m kote ou tiye l ou mete l la. Ban m sè Rose kote ou mete l la. Paske se ou k fè konnen ou tiye l. Manman m ren mare l ap kriye. Pa m pa la. Lòt sè m ak frè m yo nan lòt peyi. Se nou menm ki kote nou ye la. Nou twò wè k kanpe la se pa nou sa se. Wè. Se pa sa. Se pa sa. Wi m dakò. Ou fè tout moun konnen se pa kretyen li te ye. Ou di ki eta li mouri? Ki eta li mouri? Èske se nan bouzen li te mouri? Nan ki eta w wè li mouri? Èske li te mande w nan legliz la? Gade, wi si nou vle touye w, nou pap manyen w. Men gen yon Bondye nan syèl la. Gen yon Bondye nan syèl la ki ap fèmen bouch ou pandan w ap rantre nan vi prive ki pa regade w. Sanwont vòlè! Respekte. Wi l ap fè tole. L ap fè tole. Eskanmotè, vòlè, kadejakè. Kadejakè, pitit legliz w la, pitit fidèl w la ou te kouche a, ou te peye konbyen lajan, enben pandan nou la nou konnen. Pandan nou la nou konnen. Nou konnen tande asasen, vòlè. Gade, gade Anèl, gade Anèl, èske w bliye, èske w bliye lè w te vin sou laplas la, w te vin fè konsè a, ou te vin mande Pèp la te sèvi w, pèp la te plen pòch ou, i voye w ale. Se te nan peyi sè Rose ou te vin fè konsè la, ou te vin mande a. Mwen menm se manman sè Rose. Woulou ka gen konbyen pitit? M tande mwen m ap tande pastè a, ki pastè a? Ki pastè a pou m ap di la? Pou m di Anèl vakabon sanzave, masonlòj, leve a de moun, mete zonbi anba chè pou preche levanjil. Mwen konn fidèl la yo anvan yo di yon bagay amèn map pale bon enbesil. Lè w wè yon move bagay tonbe ki touche kè nou anndan legliz se di nou di gras nou pa di amèn. Son kolonn djab son kolonn yon kolonn mechan se las pou nou di se pa amèn paske tout moun yo kap di amèn nan se fanm w yo. Manman yo ye. Rose gen fanmi, Rose pa yon chen. Epi, si w pa twouve anyen pou di nan lèkti w te fè a, lè w t ap bay, lè w t ap pral fè mesaj la, se pou w te chèche yon moun preche pou ou, oswa chèche yon krezikli pou kole dan w ke pou w pa twouve sa pou di nan liv la. E kounye a Rose fin mouri, de jou w leve ankò. Paske se nou 3 ki te fè kontrebann an nou. Ou di ke, ou di ke, ou, se pa m konnen wi. M konnen sak fè w rive nan sa. Ou ka bay bay yo dwe pase pou nou te regle pwan nou. Nou ou vini pou twouve lòd de nan non Jezi w san zefè. Nan non Jezi w san zefè. E Sentespri de Dye a pral siv nou la pral ban nou piki. Keseswa sa ki te koupab nan lanmò a Rose, keseswa sa ki te viktim, keseswa sa ki te pale, tout ap pase. Mwen m pap ka fè yo men lezanj Bondye ka fè yo. Pase nou te nou te nou te nou te vire nou nou vire. Nou vire lespri tètèy, nou fè gagòt, nou fè yon pòz estwok. Se pa estwok Rose te fè vre, se zonban nou nou voye sou li. Lè fini ankò nou fè l ap mache toupatou. Nou pran nou pou nou pran sa k te nan tèt li a. Nou gen vizyon. Se pa anyen non m konn kisa w gen. Ou pa t panse si Rose t ap gen antèman sa. Antèman sa w p ap ka twouve l. E w vin dèyè l ankò. Sanzave, ou vin se nan legliz ou pastè, se pa pastè, ou nan monn w ap mouri pi mal pase w ap fè la. Gade don sanwont. Vi prive sa pa regade don makak. M wè w ap vire sou chè tankou makak k ap bay pitit li tete a. Ap di ap fon bann bagay konnen se senyè w ye. Ou pa senyè vre. M ap di mo sa, m konnen m ap di li paske li vin nan lespri m, lespri de Dye rale m. Wi di nan. E pa lonmen non espri de Dye nan gagòt ou. Ou pa wè eta sè Rose mouri. Ou wè sè Rose te konvèti. Alò, sa se voice pastè Anel la k ap di sè Rose pa t konvèti. Se pa yon jwèt k ap fèt la. Pa gen moun, pa gen moun ki p ap mouri. Pa gen moun ki pa ka mouri. Se yon sèl Bondye ki genyen. M poko fin non, mèt al chita. Ou poko fin pale non. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. M pa pran pawòl nan men okenn moun k ap fè koze. Tout moun ka pale. Mwen wè nou pa di sa bon e mwen nou e mwen nou konnen gade Alò, pa gen moun, pa gen moun ki pa, pa gen moun ki ka anpeche moun yo pa, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Ou pa ka wè, ou pa ka tande, pa Si yon moun ou pa ka gade live la, pa gade l, pa gade l. Men le fè ke swadizan pastè Amel Lafleur, kadejakè Amel Lafleur, swadizan yon pastè, pou monte nan yon, pou monte nan yon, pou kanpe sou yon, m pa ka di lotèl, pou kanpe sou yon chè, pral, ou pral, pandan w nan seyans la Sent Sèn, pou se non yon moun ki enterese w, yon moun ki mouri ki enterese w, m kondane zak la. M kondane zak la, m kondane zak la e m ap kondane, e m ap rekondane zak la ki fèt la ankò. Paske se inakseptab. Yon moun mouri, yon moun ki mouri pa gen anyen pou l wè ansanm avèk moun ki vivan. Pastè Amel Lafleur, oubyen ougan Amel Lafleur, mwen m ap pale ansanm avèk dyab ki nan tèt ou yo, paske m pa pè w. On sèl Bondye ki genyen. Jounen jodi a n ap fete, Sè Rose mouri n ap fete paske nou pa t janm renmen l. Sè Rose p ap leve pou nou touye l ankò. Li te jennen nou, se laverite li t ap pale, se nòmal pou nou te rayi l. E pa n ap manifeste. Malgre l mouri sa pa, nou kontan. Malgre l mouri, sa pa sifi pou nou. Nou konprann pou nou monte ap di, ap di tenten. Nou konprann pou n ap di tenten. Men, lanati gen, lanati gen pou revòlte. Paske li mouri inosan. Sè Rose mouri inosan. Nou ka imajine kòman moun nan mouri. Kòman l mouri, pa gen moun ki ka imajine nan ki eta moun nan, nan ki eta Sè Rose mouri. Sa enterese y. Men, jiskaprezan, sa enterese nou. Sa enterese pastè Amel Lafleur, pastè kadejakè Amel Lafleur, ansanm avèk tout legliz li. Pran dlo anndan pou mwen. Sa enterese nou. Sa enterese nou, bann mechan. Se nou menm anndan legliz. Se nou menm anndan legliz. Moun ki deyò yo, ki pa deyò yo, pa janm konvèti. Paske pa gen yon egzanp. Lontan lè yon moun te di l kretyen, lè yon moun te di l pwotestan, ou te ka gen anpil bagay ki te ka di. Pastè Amel Lafleur pa ta gen okenn dwa pou l ta va vin site non Sè Rose, pou l pa ta, li pa gen okenn dwa pou l ta va fè okenn difamasyon ansanm avèk non Sè Rose. Alò, aprè midi a mwen menm pèsonèlman, avan m pran la, avan m ba manmi lapawòl, gade, fè moun yo avanse la. Jiska avan m ba manmi, m ba manmi lapawòl ansanm avèk manman m, m ap mande piblik la yon gran eskiz. Se pa paske nou pa t ka pale, se pa paske se, se pa paske objektif la se reponn.